Bonswa tout moun, byenvini sou chanèl paw la. Nan videyo jodi a, nou vin pale ou de Baky Popilè. Vrè non li se Batista Lugendy Saint Hubert. Li fèt 6 me 1991 nan vil Okay. Li gen 30 an. Manman l se enfimyè e papa l se yon pastè. Li se dènye pami 4 pitit fanmi an. Manman l konn jwe gita. Baky leve nan anbyans mizik. Daprè sa Baky eksplike, chak lè manman l ap jwe mizik an fanmi, lè lè pa l la rive pou l chante, se rap li rap. Sa vle di, rap nan san l depi piti. Apre li fin fè etid klasik li, fanmi l te voye l an Repiblik Dominikèn pou al etidye jeni sivil nan inivèsite UTESA. Pou fason li te wè y ap maltrete Ayisyen parèy li nan peyi etranje akoz de koulè po yo, li deside eksprime l nan yon mizik ki titre Paske m se Ayisyen. Mizik sa a fè on bèl yit, e se aprè siksè mizik sa a RKM Records te siyen Baky. Daprè sa li eksplike, nèg RKM yo te mande l pou li vin stab Ayiti. Kòm li gen anpil lanmou pou mizik, li te deside fè move lan, an pansan ke l ap ka kontinye ak jeni sivil la nan yon inivèsite Ayiti. Malerezman, yo te mande l pou l tounen a zewo. Pandan l te gentan gen 2 zan ladan l, li te oblije al etidye relasyon entènasyonal nan Inivèsite Kiskeya. Baky sòti premye mixtape li anba lebèl RKM lan ki rele Avan m Siyen. Mixtape sa a gen anpil gwo atis sou li, tankou Dog G, Trouble Boy, Vanessa Désiré, K-Lib ak kèk lòt m pa site. Gen kèk mizik ki te trè koni sou mixtape sa a, egzanp Sex Friend feat Joe Wayne. Melanj pasyon ak sèks tankou se de kò k abitye. Se ka lanmou, se ka foli, se ka pitye. Pataje sèks ak zanmi. Paske m se Ayisyen Remix feat Dog G, Vanessa Désiré, K-Lib. Apre, pral gen yon bèl pwojè mizikal ki se Level Remix, ki gen sou li Baky, Wendyy, PJ. Sak bèl, ha ha, rele m, rele m, rele m, rele m Baky, popilè a ki. 27 desanm 2014, Baky sòti premye albòm li, ki se Fòs Yon Black, bèl albòm. Albòm sa a gen yon gwo mizik sou li, Sikatris feat. Ti Djozeni. Mizik sa a te rive sou tout moun, granmoun kou timoun. Ayiti pa m nan diferan feat J Perry. Bèl mizik. Apre 2 mizik sa yo, albòm nan te chaje lòt trak move sou li, e li kolabore ak Big Jim, Wanito, J Perry ak kèk lòt atis. Novanm 2017, Baky a Magic Touch sòti Koudeta, on mizik ki te chofe game nan. E se mizik sa ki ta lakoz bif li menm ak Roody Roodboy la. San pran anpil tan, Roody Roodboy sòti Zo Koko. Apre, Baky lage Doub Blan pou fini ak koze bif sa. Nou tout konn rès istwa a deja. 30 me 2018, Baky sòti dezyèm albòm li ki rele Echèk e Mat. Sou albòm sa, li kolabore ak anpil atis tankou Rutshelle Guillaume, Ti Joe Zeni, Michael Guirand, Kanis, Trouble Boy ak anpil lòt. Albòm sa a te fè yon bèl siksè. Li te vann tout CD li te prente yo. Atis la te di li trè satisfè. Mizik Koupab la fè bèl siksè. Al tande albòm sa a si w potko fè sa. Li anonse yon twazyèm albòm pou desanm sa a k ap vini la, san l pa bay dat. Fanatik rap kreyòl, fanatik Baky, ret veye paske atis la nan wout. Mèsi paske w rete jis nan fen videyo a. Pa bliye abòne, like, pataje pou travay la ka rive pi lwen. Kite kòmantè pa w, di nou ki atis ou swete nou pran nan next konesans ak atis.